polisye yo bezwen Gabo, ba yo Gabo. E pa bliye pou moun ki fenk branche, nou sou tèt pis lan, sou wout ayewopò lan. Sou tèt pis lan, sou ayewopò lan. Erilyen! Erilyen! Ou pa gen enfòmasyon pa bò. Ou pa gen enfòmasyon pa bò. Dakò, pale, ou pa gen enfòmasyon pa bò. Ale. Se pitit Gabo k ap pale la, Erilyen, pitit Gabo. Ou pa gen enfòmasyon de pa bò. Non, m pa gen. Ou poko janm konn kote l ye. Non, e poko janm konn kote l ye. Vwala, sa se pitit Gabo ki te la pou le moman. E pitit Gabo, nou t ap tande la, ki di poko janm konn kote papa l ye. Ou wè misye sou yon moto, l ap fè pakou an, l ap chèche papa l, li poko janm ka jwenn papa l. E nou sou wout pis lan, sou wout ayewopò lan, sou tèt pis lan, e kote nèg ame te atake yon polisye, ajan USGPN, zòn BRH. Ebyen misye te replike avè l tou, avèk yo tou. Ebyen yo te tire misye. Misye t ap fè rezistans, te kouri antre nan ti pòs polis ki tou pre pòs polis Sen Jozèf la. Ebyen sa k pase kounye a, yo poko ka konn ki kote misye ye. Poko ka konn ki kote polisye a ye. Ebyen pèp la, pèp vilaj Solidarite a ap manifeste kolè yo, mete kawotchou nan wout lan, yo pa vle machin ak moto pase. Se sa ki genyen sou pis la pou le moman la. E nou pral rive jwenn kèk moun la k ap pale. Kominote vilaj Site Reno an, Simon Pele an. Donk, si yo pa al chache kòmandan Gabo, nou menm n ap di sa, revolisyon an ka tou kòmanse sou wout ayewopò a. Paske, menm jan dominiken yo te enpòtan pou leta ayisyen, pou leta nan peyi yo, yo te mande gouvènman ayisyen an pou yo al chache dominiken yo, nou menm kòmandan Gabo, li enpòtan pou nou tou, se pou gouvènman an degaje l kou mèt Janjak pou yo al chache kòmandan Gabo pou yo pote pou nou tou. Paske nou konnen yo te fè tout sa k posib pou yo te met dominiken yo deyò. Jodi a la tou, e kòmandan Gabo, pou moun vilaj Solidarite, Site Reno, Simon Pele, li gen enpòtans pou nou tou, se pou yo degaje yo kou mèt Janjak pou yo al chache yo. E si yo pa al chache yo, nou menm n ap di sa ankò, revolisyon an ka tou kòmanse sou wout ayewopò a. Vwala, e nou wè se yon zanmi ki t ap pale. E se youn nan moun Vilaj Solidarite yo. Kote ke yon ajan USGPN ki se Gabo Desilyen, ki afekte nan USGPN, ki abite Vilaj Solidarite, e maten an ki te atake pa yon pakèt nèg ame tou prè BRH. Ebyen, daprè enfòmasyon, yo fè n konnen ke Gabo tire sou yo tou. Ebyen, yo te tire bal, yo te tire sou Gabo. Misye pran plizyè bal. Ebyen, misye fè rezistans, li rantre nan lopital, li rantre nan ti pòs polis ki tou prè l la, Sen Jozèf la. Ebyen, jiskaprezan, moun yo ap chèche Gabo nan tout lopital, yo poko ka konn kote l ye. Si yo pran Gabo, yo mete l. Si yo pran Gabo, l antre nan pòs polis avè l, yo wè l ap bay san, m panse yo p ap ka kenbe l, y ap mennen l nan lopital. Ebyen, pèp lan, pèp vilaj lan al tout kote, tout lopital, yo poko janm ka jwenn Gabo, ebyen yo ap manifeste, y ap di ba yo Gabo, ba yo Gabo. Nou panse y ap fè tout jan ki posib pou nou pou libere Kòmandan Gabo, paske misye se USGPN li ye, se nan palè l ap travay, ou menm l ap sèvi nasyon an, nou menm anndan vilaj la, se yon pa pral ye pou nou. Se poutèt sa nou bloke la a. Ki kote, ki kote, ki kote atak yo te fè sou misye a? Ki kote atak sa te fèt? Lavil lan sa fèt. Mon frè, sa k ap fèt la se yon bagay ki byen planifye li ye. Nèg yo konnen se Gabo ki jere Vilaj Solidarite. Wè si Vilaj Solidarite yon moun ka rantre 9 è, 10 è diswa, 11 è diswa, se gras avèk Gabo. Se gras avèk Gabo. Sinon, Vilaj Solidarite, Vilaj Solidarite t ap menm jan avèk sou Bèlè. Li t ap menm jan ansanm avèk Vilaj de Dye. Tèlman t ap gen gang. Nèg la pran jan pou yo retire Gabo nan zòn nan, yo menm pou yo ka vin fè Vilaj Solidarite, menm jan Vilaj de Dye. Pou ti vòlè ka antre, vin vòlè bagay moun. Sa vle di selon ou menm se yon konplo. Si w wè Vilaj Solidarite. Se sible yo te sible kòmandan. Frè m, depi w se yon polisye k ap pwoteje zòn, k ap jere blòk ou, y ap pran jan pou elimine w. Si pou w viv, fòk ou nan kidnapin, fòk ou nan vòlè, fòk ou ka jere tout sa k mal yo. Sinon, depi w konnen ou gen zam nan men w, depi w egzèse pwofesyon w byen, y ap elimine w. Sa k fèt sou Gabo a, se bagay ki byen planifye li ye. Se bagay ki planifye li ye, nèg yo konn sa k ap fèt la. E yo konnen. Gabo pa yon vòlè. Gabo pa yon vòlè menn. Depi lontan menn, depi 2004, tout sa k ap fèt yo la, Vilaj Solidarite toujou rete dous. Vilaj Solidarite toujou rete nòmal. Pa gen afè ti vòlè, ti vize nan Vilaj Solidarite. Nèg la pran jan pou yo tire Gabo. Men nou mache tout lopital nou poko ka jwenn Gabo. Non. Yo reponn, yo reponn sa k ap fèt. Si toutfwa ke nou ta jwenn yon repons ki negatif, kisa ke nou konte fè? Non monchè, men sinon, pou sa, wout ayewopò a bloke nèt monchè. Wout ayewopò a bloke nèt, nèt, nèt. Wout ayewopò a bloke. Paske m p ap ba w manti frè m. Si w ka kanpe la, si w ka kanpe la se gras a Gabo. Èske nou panse nou gen ase de resous nan men nou pou nou bloke wout nasyonal nimewo 1 an? Non monchè, nou ka jere sa monchè. Paske yo toujou di wout sa se wout ki mennen w vè èpòt nasyonal. Èske nou panse nou kapab? Frè m, nou di li deja menn. Sa k ap fèt la, sa k ap fèt la, se pa lajan n gen nan men nou, se pa politik k ap fèt. Nou di konsa n ap bloke la, pa vre? E talè a nou di m se yon konplo k fèt. Èske nou panse si n ap bloke, daprè jan n te di e konplo a, èske n panse y ap kite, y ap aksepte n bloke la? Non monchè, ban m di w, bloke wout la pa p rete sa sèlman monchè. Bloke wout la pa p rete sèlman menn. N ap tou fè l yon fwa. Se sa l ye menm, se yon mobilizasyon l ap ye, manch long. Lè di yon fwa, sa sa vle di? Yon fwa, enben ok, tout sa k pa bon, tout sa ki nan kominote a pase, n ap pase pran tout. Tout sa ki konplis la, n ap pase pran tout. Chèf lapolis la konnen l. Ok, radyo Trepide te kontan tande w. Ok, vwala, e nou sou wout ayewopò lan, e jan nou te di talè a, aktyèlman la nou devan echann traktò lan, e kote ke yon atak ki te fèt sou yon ajan USGPN, ki se Gabo Desilien, ki abite Vilaj Solidarite, e ebyen, yo poko janm ka konn kote Gabo Desilien fèt. Alò, pèp Vilaj Solidarite a te pran lari an maten an la, kote y ap di ba yo Gabo. Ba yo Gabo. La a, nou toujou sou plas, a la minit gen evolisyon ke n ap fè konn men tout sa k ap pase. Jovenel Moïse, m tande, paske mwen, dèfwa m pa menm ka sonje moun sa yo, paske se yon pakèt moun enkapab, paske yo se de konplis nan kraze peyi a. Nou di yo, jodi a, twòp san koule nan peyi a, li pa nòmal pou yon peyi, maten midi swa, moun ap tonbe adwat, moun ap tonbe agoch. E jodi a, kit ou te katolik, enben, ban m di nou sa tou wi, menm jan m wè Bilolo Kongo sot di l, jodi a nou pa wè se nèg klas mwayèn, se nèg ki pa gen anyen menm y ap kidnape, se yo k ap mouri. Konbyen moun, konbyen nèg nan sektè ekonomik la ki tonbe? Enben jodi a, pèp ayisyen pran responsablite l. Moun Dèlma pran responsablite nou. Paske si n pa pran responsablite nou, mal la ap vin pi mal. E lè l vin pi mal, nou youn pa ka sipòte lòt. Mèsi bokou. Se pwoteje bis se sèvi yo ye. Paske yo pa vin sekirize nou non. E n pa bezwen sekirite tou nou menm. Dayè, yo anlve Gabo, nou bezwen Gabo. Kèlkeswa jan l ye fò yo ba nou Gabo, Gabo pa t on vòlè. Gabo te nan palè nasyonal, li pa t gen machin nan, li pa t gen moto, li pa konn nan kidnape avèk okenn moun, nan kidnapin a okenn moun. Dayè nou wè polis yo vin la, e devan echanj traktè yo vini, se devan Kasami yo vini. Dayè nou menm, nou pa biznis, e pèp nou ye. Nou konnen bagay la vire faz tè, talè konsa depi nou pa jwenn Gabo, jan l pase l pase, kèlkeswa moun ki rele lapolis vin dewobe jan l pase l pase, n ap kraze l. Wout ayewopò a se machin k ap pase. Jodi a menm yo te bay Gabo, e Gabo n bezwen la nou menm. E Gabo aprè yo fin bay Gabo. Solidarite, mwen pèsonèlman m ap pale pou tèt mwen. Vin ret nan vilaj depi an 2000. Wè Gabo, e sèl kòmandan pa nan sousou, pa nan gratè. E depi l konnen ti vòlò yo ap fè bagay grapyay, l ap chato, l ap fann tèt ou. Wè, e Gabo, e sèl nèg, wè tout zòn nèt ap cho, Vilaj Solidarite, Site Reno, Site Militè, zòn sa yo pa janm cho. Wè misye, wè, nou bay 3 zèdtan sou wout ayewopò a la, nan antre sou plato a. E depi yo pa lage misye, n ap blok li, n ap blok li, konsa l va ye. sa dwe pasifik. Jodi a, nou ap se moun Vilaj Solidarite, se moun Site Militè, se moun Site Reno ki pran lari, se moun ki kite pitit yo. Paske lè w pran nouvèl la maten an, se tout granmoun, tout timoun ki konsène. Nou di si n rete anndan Vilaj Solidarite an, se ke nou p ap janm ka jwenn Gabo, nou kowopere nou, nou di ann pran lari, ann fason aske pou n ka fè vwa nou pase. Jodi a, nou sou wout ayewopò a. Nou di yo konsa, nou p ap rantre toutotan n pa jwenn kòmandan Gabo. Nou konnen depi n sou Pasifik, kou ap rive, imaj la ap rive, fè yo konnen. Tout jan, tout kou, fò nou jwenn Gabo jodi a. Nou poko gen nouvèl li. Si l la, ou si yo kidnape l vrèman, men nou menm, si l la, fè nou jwenn kò a. Si l pa la, fè nou jwenn kò a. De tout fason, nou se Pasifik, fò n Gabo, paske se pou sa la, tout machann, tout jèn ki konsène, deyò, yo pran lari pou Gabo, vle ou pa, mèsi Pasifik. Mwen menm, youn nan bagay m ap di Pasifik, youn nan bagay m ap di, menm jan e gouvènman an te degaje l kou mèt Janjak, yo al chache dominiken yo, jodi a, yo degaje yo, menm jan pou y al chache Gabo ba nou tou. Dominiken yo, yo te enpòtan pou peyi a, Gabo li menm, li enpòtan pou nou tou, anndan komite Vilaj Solidarite a, Site Reno, Simon Pele. Se pou kote yo fè pou y al chache Gabo ba nou, jodi a, nou menm, nou di l, revolisyon an ka tou kòmanse sou wout ayewopò a, si nou pa jwenn Gabo. Wi. An nou tande a. E aktyèlman la, nou sou tèt pis la, Vilaj Solidarite. Aktyèlman la, nou nan rantre lopital Bernard Meuze, mennen kote gen kawotchou k ap boule, kote pèp Vilaj Solidarite a t ap manifeste kolè yo kont lanlèvman yo fè sou Gabo a. Paske nèg yo tire sou li, y ap chèche Gabo pou janm ka jwenn Gabo, e daprè enfòmasyon ki fè kòmkwa ke Gabo te rantre nan ti pòs polis Sen Jozèf lan, men yo poko janm ka konn ki kote Gabo pase. Ebyen, se konsa pèp la ap manifeste kolè yo, yo mete kawotchou e nan antre Vilaj Solidarite a, toupre lopital Bernard Meuze, devan echenn traktò lan, kote y ap di ba yo Gabo, ba yo Gabo. E nou pa ale, nou pral rezoud yon ti pwoblèm tou piti. Nou pral fè w viv tout sa k ap pase nan vilaj kolè yo e kont lanlèvman yo fè sou Gabo a. Paske nèg yo tire sou li, y ap chèche Gabo pou janm ka jwenn Gabo. E daprè enfòmasyon ki fè kòmkwa ke Gabo te rantre nan ti pòs polis Sen Jozèf lan, men yo poko janm ka konn.